Disi mwad me, septanm, desanm, gen yon seri de gwo evènman k ka fèt. Men nou pa konnen ki sa l ye. Nou pa konn ki sa l ye. L ap ka vini sou tout fòm. Men disi n ap pale pou Gran Ravin, Vilaj Tibwa, ap gon dènye gwo gè k ap fèt. Men ap gen anpil moun mouri ladann paske se yon ane ap gen anpil moun mouri depi an janvye plis pase 20 moun gentan mouri depi premye semèn janvye a sak fè sa nou nan yon ane 20 22 sa se 20 sa se 22 lemond fonksyone sou tawo sa se jijman ou wè se yon moun kap jije yap jije anpil nanm la sa se nanm ou nanm ou ki anndan kòw lan li mov menm jan wè sak sou mwen an lè w mouri se kòm nou menm nou pap ka konnen koulè nanm ou vyolèt. Li vle di, gen anpil moun menm lè w ap mache la w ap jije, gen anpil moun k ap mouri pou ane sa, anpil moun ap fou tou, k ap leve pran maladi raj tou sa, k ap pran maladi raj, ap gen moun mouri e de moun k ap pèdi tèt yo. Si yon moun ap fè yon dezòd, li gen yon foli, whatever sa l ye, tit li ye an, se pwoblèm sa ki vin rive. E byento Kamala Harris gen pou pran tèt Etazini, men ap gen plis pase 21 gran elektè k p ap dakò. Men Etazini tou ap gen yon gwo dezòd li gen pou fè ladan l, ka gen yon gè sivil Etazini tou, riske gen sa, viv vaksen an. E jan nou ap di tout moun, gen yon mega tsunami tout gen pou pase disi avan 2050, men li pa gen dat, li ka fèt ane sa, li ka fèt 2023, 2024, 2025. Men, jan lemond, sitou pou Ayisyen, paske Ayiti ap tann yon pwofetès, yon pwofèt, oubyen yon tawològ, yon pastè, yon ougan, vin di yo ke Ayiti pral gen anpil manje pita, Ayiti pral gen anpil rad, lajan, bagay pou nou viv. Se sa nou bezwen. Men nou pa konnen ke de lan 1 jiska 2022, n ap antre nan fen. Paske disi, depi 21, depi 2000, 2000 konbyen ankò, 2014, mè wi, depi 2014, m kwè, m kwè se 2014 wi. Swa 2004 ou 2014, lemond rive nan fen l. Se pa mond lan non, se sistèm nan rive nan fen l. Sistèm lemond, sistèm Ayiti, jan ke pral gen anpil moun ki an aj, k ap mouri, ou konprann, moun nan 86 an, ou konprann, 56 an, tou sa, 70 an, ki pral ale, paske fòk yo ale, anpil moun, men pi fò sa se dirijan y ap ye, men y ap atravè lemond, Ayiti, tout lòt peyi, tout lòt kote. Men, jan m ap di nou an, objektif konferans de près lan, se pou peyi m plis fè li. Pèp la oryante enèji feminen sa pou ki ap vin sove Ayiti, ba yon feminen, men depi n ale pote l ba yon maskilen, n ap fin pran yon ti souf, n ap retounen pi mal ke jan n ye an. N ap gen gang pi mal ke jan l ye an. M pa konnen si nou gen de kesyon tou sa. Tewològ. Tawològ. Tawològ, padon, padon, padon. Kenzie, e nou konnen e 23 nou sot pase a la, e Nègès Da, li pèdi lavi l nan Aken. Ki pwennvi ou gen sou lanmò Nègès Da? Bon, Nègès Da, se yon misyon ki, jan n ap di lan, Limann Kazimi te gen potko fini. Nègès Da te vin fè 8 an pou l te fin fini li. Men se yon pwogram, men lemond dèzimen moun ap joure. Mande anraje, yo vle tiye fi a, yo vle mennen l la, men se yon konplo legliz, se yon mesye ki fèk rantre e nan gwoup e Toya a la, ki fèk rantre, se yon gason li ye, m espere ke dam nan mennen ankèt, li chèche konprann li, li fèk rantre nan gwoupman an, e mètrès Da pran yon pwazon. E mistikman. Men, se yon pwogram li ye, se konsa pou l te ale. Moun yo pa konprann anyen sou latè. Se konsa pou l te ale, se te misyon l, se yon pwogram. Men, fòk se yon moun pou ki fè l ale. Fòk se yon bagay ki rive l. Ou konprann mwen, se yon pwogram li ye. Men, li pase pa, enèji an pase pa yon mesye, men legliz ladan l. Pou jis kounye a la, y ap bay bon manman toya lajan pou l rele fi a lajistis. Mistik pa gen bagay sa. Lajistis pa konn bay prèv mistik. Men, mwen kanpe dèyè ARL, mwen kanpe dèyè dam nan, m pa konn si se Toya l rele paske m pa tèlman konn non l. E mwen kanpe avè l, gen anpil moun ki kanpe avè l, pa gen anyen k pa rive l. E ti fi an tou Da ap goumen tou dans l'autre monde pou sekirite e Toya. Men mesye sa li menm kijan l fè antre nan gwoup Toya a? Bon, m sot viv menm bagay avèk Toya, chans pou mwen menm m pa gentan mouri fè m la, m sot viv menm bagay a Toya, pran 2 moun foure nan sen m epi yo manke tiye m, fè konplo avèk 2 lòt moun, men chans gran kreyatè a la ki fè sa pa rive, men Toya pran nan yon pyèj, li pran nan yon pyèj, paske mesye sa, l ap konnen, depi m di li, li rive nan zòrèy l ap konnen, yon mesye ki fèk rantre nan gwoup la. Ou konprann mwen? W ap wè sa atravè l tawo, nou fè sa, men gen anpil lòt tou konfrè tou ki konnen sa m ap di an, se verite. Men e manbo Similòm, pèdi. Ou pa sipoze ap pran kòb pou ap fè yo kondane yon moun mal. Manbo Similò, m voye mesaj la pou ou fè dezòd. Bon, m espere ke m pa kwè gen moun ki pral tande w ankò, ou pa kab fè dezòd sa. Ou pale de pwazon mistik, ban nou plis esplikasyon de pwazon mistik la. Nan ki kan li pran l? Nan kan Tòya? Ban nou plis esplikasyon. Wi, anndan gwoupman an menm, m di w se yon mesye ki fèk rantre. Se anndan gwoupman an menm, se yon pwazon. Sa vle di se ta mesye sa a ki pwazone? M wè ki pwazone Toya. Men, si yo te pran l, yo te mennen l tounen bay manman espirityèl li, li te ka gen plis tan pou yo gentan fè yon seri de bagay. Paske li ba yo mesaj la, di mennen l bay manman l, e pa manman biyoloji non, manman espirityèl. Si yo te mennen l ba li, lè fini tou, Toya, timoun antre nan gad, li pa ka fè dezòd sa. Men ni, men sa lemond pa vle. Pou m di nou anvan nou ale, se sa k fè yo fè Michael Jackson sa. Depi w ap jere timoun 6 an, 7 an, w ap chanje may yo, yo p ap jwe avè w. Pa gen pwoblèm pou gen de moun 24 an, 15 an, moun sa yo gentan kwit deja, yo pèdi. Men depi w ap jere timoun 5, 6 an, 8 an pou vin fè yon lòt mond, y ap kraze w plat. Legliz ladan l. Legliz bay mesye sa kòb, menm manbo Similòm, menm manman an tou, si n mennen ankèt, manman Toya ap envesti E manman Da, y ap envesti nan li pou rele fi a lajistis. Kisa manbo Similòm fè menm? Manbo Similòm, kisa l fè menm? Li di se dam nan ki tiye, ki vann li pou l ka gen kòb. Ok, Taolòk, èske pwazon mistik ou pale, èske atravè yon aliman yo ba Da? Wè, wè, pwazon mistik lan sòti nan manje e tou sa. Wi, se yon pwazon mistik. Ou konprann ki sòti nan manje. Men Toya di se fyèv ki touye l. Yes. Toya di se fyèv ki touye Nègès Da. Bon, yo pa, menm li menm li pa t konn sa l te gen. Menm li menm, li wè ke mande l ankò, menm li menm li pa t konn sa l te gen. Li nan mistik, y ap kouri avè l toupatou, yo di l gon fyèv. Men se konsa pou l vini. Men sèk sèk Toya te a, poukisa l pa t ka pwoteje Da? Bon, m pa konn si sèk Toya ye a granmoun, men yo gendwa t ap fè yon bagay natirèl pou peyi yo. Ou konprann? Se yon bagay natirèl, pa t gen anyen mistik anndan baz Toya ARL. Kòm ou konprann 2 chante Nègès Da chante avan l mouri kote l di Bawon ap tann li, li pral rankontre a Bawon, chante 2 sijè. Enben, se Mètrès Da se yon pwofetès li ye tou wi. Mètrès Da se yon pwofetès. Tande sa m di w, se Limàn Kazimi ki vin fè yon rès misyon. Ou wè fò li vini tou granmoun, tou dogwe. Se yon timoun ki vin tou dogwe, tou granmoun. Li konn sa l ap di yo, li gentan chante yo anvan l ale. Ou konprann? Men tout moun ka ale al jwenn bawon. Poukisa se Nègès Da mesye ou di a chwazi bay bay pwazon Bon, gen, ok, la nou pral desann dans le monde des humains. Dans le monde des humains gen jalouzi pou monte yo, gen jalouzi pou pwogrè, gen jalouzi. Men enèji an pase pa jalouzi pou l te ale konsa. Se konsa l ye. Men dans le monde des humains a zye sa n ap gade an, nou di tout bagay men nou pa gade a zye espirityèl. Men se yon pwogram li te ye, se konsa pou Da te ale. Men manbo Similòm tèt chaje. Ou bay pwablèm. Carolòk, talè ou t ap pale de espri feminin ki sou peyi a, e anplis gen anpil gè k pral genyen nan geto yo. Èske se yon pwofesi oubyen se yon mesaj dirèkteman yo ba ou bay peyi Dayiti oubyen? Ok, e gè, e dènye gè k ap genyen pou geto an, se yon espri ke m te rele e sou kò yon moun ke ki tou di m bay mesaj sa, e anwo Matisan ap gon dènye lòbèy k ap fèt, yon dènye lòbèy. La m di ok, m ap goumen pou m pa bliye, li di m bay sa pou li. Men se li k di m bay sa pou li, espri sa rele britsoukou. Menm jan m di moun, e m sèvi bon, m sèvi move, espri sa se yon dyab li ye. Epi tou, e pou enèji feminin nan, m te fè rèv lan, m reve e yon dam ki gen yon wonn, ki pen yon chou, ki gen yon wonn dèyè tèt li, m te di nou sa, l ap gade anfas palè a, men se dèyè do seminè m te wè l kanpe. Men li tou nwa m pa wè figi l son onb. Kounya sa map di kyèt m poko wè cheve sè Laura men m wè Martine koupe cheve l men dam mwen wè a li fon chiyon li fon chou men m vin a poko gon twazyèm dam ankò k monte la ki se sè Fedline e ant 3 2 dam sa yo sè Fedline Martine sè Laura bon ap gon sezisman. Paske m te wè dam sa penyen chou, m poko wè tèt sè Laura men m wè Martine koupe cheve l, men lòt dam nan tou m konnen l gen cheve, men dam mwen te wè k ap gad palè a dèyè do seminè la, li penyen chou, l gon gwo wonn dèyè tèt li, l fon chiyon. Elizabeth ap bay anpil pwofesi la, sa w konprann de pwofesi? Elizabeth e Petro. Bon, ou kwè m tèlman tande Elizabeth. Tande, e jan n ap di sa. Bon m di sa pou tout pèp ayisyen. Nou di, se pa de pwofetès, se pa de sesi, se pa de moun k ap bay lòb. Ok, se yon pyèj li ye. Ayisyen pa janm, lemond menm poko janm konprann Dye. Ou konprann, depi w konprann Dye, monchè, Dye dwòl, e mesaj Dye yo toujou dwòl. Li voye de moun. Se menm jan n ap pran egzanp Laza e lòm rich, lè lòm rich lan rive, li di, Voye al di frè l yo men kijan pou yo viv pou pa vin kote l li a di nan, yo te voye kont moun deja pou yo tande. Se jan nou menm, depi moun pa vin pale n diri, pwa, mayi, lajan, sèks, lòbèy, moun sa pa bon pou nou. An fèk gade men n pral wè, anvan ane a fini la, n ap pe bouch nou. Anvan nou fini, nan yon emisyon k ap patisipe, ou te di, si yon politisyen gen yon sòm lajan, nou pa vle di sòm nan non, Bondye ou ka fè l prezidan. Ok. Men e, ok, m ap pote yon koreksyon a sa, m p ap ka kanpe anfas Dye ni anfas de lamè pou dosye prezidan, men afè min, e kòmsi senatè, depite, majistra, ok, men pou afè prezidan m p ap kanpe anfas li pou sa. Non, m p ap ka fè, m p ap ka rantre nan lojik sa, m p ap kanpe anfas ni pè, ni lamè pou dosye sa, paske gon pwogram menm pou Ayiti. M p ap vin blo pwogram sa pou lajan. E lajan pa ka fè m mache. Menm pou depite. Non, depite pa yon pwoblèm, men dosye prezidan se Dieu le Père ki responsab sa menm, m p ap kanpe anfas. Konbyen bon moun ba w la pou l depite? Non, depite yo desann a 2 milyon. 2 milyon dola. Wè, 2 milyon dola ameriken. Se pa mwen. Se bay yo pral bay li. Se kòmsi y ap achte l. Ou konprann mwen? Tande, men kijan l ye. Lè w achte yon bagay nan men yon espri, espri a degaje l pou l fè travay li pou ou. Se pa mwen menm, se bay yo pral bay li. Sa se lè m wè avèk moun nan epi l ap fè sa. Men se pa mwen ki pa jwenn kòb sa, se pa mwen menm. Kòb sa pa pou mwen. E senatè, konbyen kòb yo? Depite 2 milyon, senatè? 2 milyon tout nèt. Ou konprann mwen? Se konsa l ye. Men se pa mwen, se pa mwen. Non, ameriken monchè, lòt mond lan pa konn goud. Mond envizib pa konn goud. Yo konn ewo, yo konn US, yo konn lòt kòb yo, men goud la yo pa konnen. Pou ki rezon? Sa k fè sa? Bon, sa l ye, tout peyi konstwi sou yon baz mistik. Men Ayiti pa konsa, li te konsa depi sou Divalye e Desalin. Apre sa tout nèg ki vini yo fè afè pa yo, pou tèt yo. Men se pa pou nou chanje vi nou. Men se pou tèt yo. Si tout fwa nèg sa ba w 2 milyon dola sa epi ou pa fè l depite. Non, li gen yon asirans m ap dòmi lakay li jiskaske l bay li bon. E se asirans sa m di w bay wi. M ap ret lakay ou, w ap ban m yon kote m ret lakay ou jiskaske tout bagay fini. Nan apre sa si w pa bay, w a fè sa w vle avè m. Se sa m bay kòm asirans. Non, pa gen disparèt m poko gen pwen sa, m ta renmen genyen l wi. Espri yo, se pa espri de malè yo ye. Si w gen tout revelasyon sa espri sa yo revele w, èske pa ka gen yon gras pou peyi a? Wi, gras, men kijan l ye? Se nou tout pou ki ta met tèt ansanm sèlman pou ta gon gras. Menm lè w pwotestan, w mason, vodouyizan, tout moun, avèk tout moun ou wè ke ki kankou w ap pale, ki kankou wè Tousen Lova, Makasidouya, Sè Beyatris, Sè Lora, tout pwofetès yo nèt a pwofèt yo, moun espirityèl yo, Omwen pou yo ta fè yon bagay ansanm. Ou wè sa m ap di w lan, tout moun sa yo met tèt ansanm, menm lè pèp la pa ladan l, omwen te ka fè yon epanye twòp malè. Men, pou malè yo pa fèt, se nou tout pou ki met tèt ansanm atravè Ayiti pou n fè yon 3 jou jèn channmas. 7 fevriye k ap vini la, kòman w wè 7 fevriye a? 7 fevriye, Ariel ap rete rèd epi ap gen zen. E Steven Benoît ki eli premye minis? Steven Benoît, Steven Benoît e bon. Li depi gon chanjman apre Ariel li pwobab pou Steven premye minis li gen yon E Alphonse Jean lòt ka antre nan palè a? Wi tou lè 2 nèg sa yo a 75 pousan. Tou lè 2 nèg sa yo gen 75 pousan chans. Sa se ou menm kap di oubyen espri a kap pale, espri a k di w sa? Non e.